Byenvni nan edisyon pa w la, La fin des temps à la lumière de la Bible, avèk Pastè Abdias Geffrard. Antretan, ou menm ki poko abòne, n ap mande w va abòne avèk kanal la, epi pataje videyo sa nan tout rezo sosyal ke w genyen yon fason pou ke lòt moun kapab gen aksè avèk jan de enfòmasyon sa yo, à la gloire de Dieu. Avan tou, nou pral li kèk vèsè ke nou jwenn nan Apocalypse 6, le verset 9 jusqu'au verset 11. N ap li konsa. Quand il ouvrit le cinquième sceau, je vis sous l'autel les âmes de ceux qui avaient été immolés à cause de la parole de Dieu et à cause du témoignage qu'ils avaient rendu. Et ils crièrent d'une voix forte en disant, Jusqu'à quand, Maître saint et véritable, tardes-tu à juger et à tirer vengeance de notre sang sur les habitants de la terre? Une robe blanche fut donnée à chacun d'eux, et il leur fut dit de se tenir en repos quelque temps encore, jusqu'à ce que fût complet le nombre de leurs compagnons de service et de leurs frères qui devaient être mis à mort comme eux. Bon, jan nou sot li tèks la la, nou ka remake ke gen plizyè remak ke tèks la li menm li revele. Gen yon pakèt revelasyon ki ladan l. Nan tout revelasyon yo, pami lèkèl nou kapab wè ke la parole de Dieu di konsa ke, Je vis sous l'autel les âmes de ceux qui avaient été immolés à cause de la parole de Dieu, à cause du témoignage qu'ils avaient rendu. Premye remak nou fè, n ap ka remake ke e sa ke nou te di nan katriyèm so a, se li menm ke n ap viv la, lòske nou te di konsa ke e moun ki mouri san Kris yo, yo dans le séjour des morts. E moun ki mouri an Kris yo, yo pa dans le séjour des morts. Ebyen, pou kapab gen plis detay, n ap envite w al asiste katriyèm so a nan link sa ki parèt anlè a la aktyèlman la. Klike sou li e asiste katriyèm so a lòske w ap gen plis detay de sa ke nou fenk di w la. Non sèlman li wè moun yo, epi li wè moun yo ap kriye, y ap mande jistis. Poukisa k fè y ap mande jistis? Se paske se sont des moun ki te mouri enjisteman. Se sont des moun ke yo te tiye pou la parole de Dieu. Se moun ke yo tiye pou laverite. Se moun ki mouri san ke yo pa koupab. Sa se yon enjistis ke moun sa yo te soufri nan kò yo pandan yo te sou latè. E lòt bagay ankò, Labib di konsa ke une robe blanche leur fut donnée à chacun d'eux. Sètadi yo bay chak grenn nan yo yon rob blanch. La robe blanche ici, li siyifi e robe de justice ou ankò e la dignité. Kote ke à travers le sang de Jésus, moun sa yo yo twouve digne pour le royaume des cieux. Chak grenn moun sa yo, se men ce sont des vainqueurs. Ce sont des moun ki pase au fil de l'épée, ki pase par le couloir des défaits, men ki pote la viktwa, ki goumen jiska la fen. Ebyen, piske moun sa yo ce sont des combattants, ebyen, moun sa yo, yo revèti de dignité. Youn nan bagay ki enpòtan ankò, se ke pandan moun sa yo ap kriye a, y ap mande jistis lan, ebyen, Labib di ankò ke e yo di yo pou yo rete an repo kèlke tan ankò. La ankò, fraz sa a, li vin defini, li vin montre nou ke, jan nou sot di w la, pou swiv katriyèm so a, li vin montre nou ke moun ki mouri, li vin montre nou ke moun ki mouri an Kris yo, yo pa al nan syèl. Men de preferans, yo dans le sein d'Abraham, ki yon lieu de repos pou tout moun ki mouri an Kris yo. Sètadi moun ki mouri nan Kris yo, yo pa al nan syèl. Konprann? E Labib pa di ke moun ki mouri nan Kris al nan syèl. Paske Labib di nan Apokalips 14, nan vèsè 13 la, li di konsa ke, Et j'entendis du ciel une voix qui disait, Écris, Heureux dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. Oui, dit l'Esprit, afin qu'ils se reposent de leurs travaux, car leurs œuvres les suivent. Sa vle di ke nou wè ke Labib di konsa ke moun ki mouri dans le Seigneur yo, y ap repoze de tout travay ke yo te konn fè. Sa vle di moun sa yo pral rete dans un lieu de repos pou yo tann e le son de la trompette, pou yo tann la résurrection, pou yo tann la venue de Jésus, yon fason pou yo kapab transfòme e pou yo anlve. Sa vle di pa gen okenn moun ki mouri nan moman la k al nan syèl. Men de referans, yo dans le sein d'Abraham ki se un lieu de repos pou moun ki mouri an Kris yo. Se klè? E lòt bagay ki trè trè enpòtan ankò, non sèlman yo di yo pou yo rete an repo kèlke tan ankò, men gon rezon. Rezon an se jiskaske nonb lan konplè. Lè Labib pale de nonb konplè, de ki sa l vle di? Sa pa vle di ke Bondye li gen yon nonb de moun ke l ap sove menm jan anpil moun ap di l. Se pa sa. Se di Dye vle montre ke e gras la li bay li, li gon lè l kòmanse, li gon lè l ap fini. Kou jou a rive, lè sa a, pòt gras la fèmen, sa k te gentan prese k te deja anndan, tou la, e sa k potko anndan, yo regrèt sa pou yo. Se la a ke la parole de Dieu di konsa ke, e nonb lan poko konplè. Sa vle di jou an poko rive. Men se pa kòmsi yon kantite, kòmsi e Dye vle sove 3000 moun. Lè di kou 3000 moun nan rive epi li fèmen sa. Non. Men de preferans, se paske Dye fikse yon jou. Pandan jou sa, tout moun k ap kouri, kouri rantre gen plas pou tout moun. Si tout moun vle rantre ansanm, tout moun gentan rantre avan jou a, tout moun ap sove. Men kounye a la, kantite k gentan antre a, ebyen pòt la fèmen, se kantite sa k ap sèvi. Se menm jan la parole de Dieu di, konsa ke nan 2 Pyè 3 vèsè 9, li di, Dieu ne tarde pas l'accomplissement de sa promesse, comme certains le croient, mais il use de patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tous arrivent à la repentance. Dye pa ta vle pèsonn moun peri. Li ta vle tout moun repanti, Dye ta renmen pou tout moun sove. Men malerezman, tout moun pa vle sove. Ebyen, Dye gon jou pou l fèmen pòt la. Ebyen, se sa ke li vle di pou l tann, paske gon jou ki fikse pou sa, pou yo rete an repo kèlke tan ankò. E answit, sa ki enpòtan, se paske la parole de Dieu di konsa ke gen moun ankò ki gen pou mouri menm jan avèk nou. Kòman yo te mouri? Jan di, Je vis sous l'autel les âmes de ceux qui avaient été immolées à cause de la parole de Dieu. Le vèb immolé siyifi sakrifye, tòtire, kraze, brize, maltrete. Sètadi ke se pa nèg ki te mouri byen vag, e pa nèg yon ti kou, yon ti grip te pran, kowonaviris pran l al avè l. Men se nèg ki konnen de move moman avan l mouri. Se nèg ki pase de move moman, ki pase de tribilasyon avan l mouri. Menm jan Labib di nan Jan 16, 33, Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Ebyen, si moun sa yo se imole yo te imole, e Labib di konsa ke fòk yo tann, paske gen de sèvitè ki gen pou imole menm jan avè yo, kounye a kòman moun ki gen pou mouri menm jan avè yo a pral mouri? Ebyen, Jezi te gentan di nan Matye 24, nan vèsè 9 la, li di, Alors, on vous livrera au tourment, et l'on vous fera mourir, et vous serez haïs de toutes les nations à cause de mon nom. Pa bliye ke premye sèvitè yo, yo mouri akoz de, yo mouri akoz de la parole de Dieu, akoz du nom de Jésus. Sètadi ke, e Jezi di yo, yo pral rayi nou, yo pral livre nou au tourment. Sètadi ke la, Jezi ap fè referans o tribilasyon ki gen pou rive lè kretyen. E nan Lik 21, vèsè 16 a 18, li di, Vous serez livrés même par vos parents, par vos frères, par vos proches et par vos amis. Ils vous feront mourir plusieurs d'entre vous. Vous serez haïs de tous à cause de mon nom. Sètadi ke Labib pale klè ke e gen moun ankò ki gen pou mouri imole, maltrete, matirize, menm jan avèk lè sen sa yo ke Jan wè sou lotèl k ap kriye de vanjans, li di yo pou yo tann, paske gen moun ki pou mouri menm jan. Sètadi ke diran la grann tribilasyon, gen anpil kretyen ki pral pèdi lavi yo, e yo pral pèdi lavi yo maltrete, imole, matirize, e trè mal. Lè sa a, Jezi pral foure pye l, tankou jan lapawòl de Dye di nan 2 Tesalonisyen 2 a, li pral ekstèmine lantikris par le souffle de sa bouche et l'éclat de son avènement. E lè sa a, le nonb lan pral konplè, e li pral mete yon fen a jan de bagay sa a. Ebyen, non pa m se Pastè Abdias Geffrard, e nou swete ke videyo sa a ou te renmen li. Pa bliye abòne avèk kanal la si w menm ou poko abòne, e pataje videyo sa a avèk tout moun ke ou menm ou ta renmen ki pou gen aksè avèk jan de enfòmasyon sa yo. Mèsi, n ap wè pou yon lòt edisyon. A la pwochèn. Tchaw tchaw, que le Seigneur vous bénisse.